Bonjou, bonswa, sa pral depann ki lè w ap gade videyo a. Jodi a nou pral montre w kijan w kapab kreye yon kont Gmail epi tou valide kont Gmail la. Avan pa bliye fè sa. Abòne a chanèl la, like, kite yon kòmantè pou nou pou kapab di nou kisa w panse e kijan w apresye travay la. Pou kòmanse, ou pral nan paramèt. Paramèt telefòn ou an. Apre sa, ou pral, w ap chèche kote ki gen kont. Kote ki gen kont. W ap chèche ajouter un compte. W ap pran ajouter un compte. La, w ap pran Google. Otomatik l ap voye w sou Google Connexion. W ap pran créer un compte, w ap pran pour moi. E w ap ranpli sa, w ap met non epi prenon. Ok. La, lè w fin ranpli, w ap fè suivant. Ou pral mete jou w te fè avèk ki sèks ou, èske se fanm osnon gason elatriye pou fè suivant. Kounye a li pral ba w aksè pou kapab chwazi ki kont Gmail ou chwazi genyen. Paske sa w te ka swete genyen an, gen dwa gen lòt moun ki itilize l. La, mwen m chwazi andywill6@gmail.com. Men sa m te ka chwazi genyen, gen dwa gen lòt itilizatè k ap itilize l, mwen m p ap ka genyen l ankò. La, Google oblije ba w youn. Kounye a ou pral met modpas. M fin met modpas mwen. Kounye a, m pral met nimewo telefòn mwen apre lè m fin fè swivan. Y ap ban m aksè pou met nimewo telefòn nan. Y ap voye yon kòd de konfimasyon ban mwen sou sim sa, nimewo sa ke m antre a, ap gen yon kòd de konfimasyon ban mwen. Kounye a, yon kòd konfimasyon de 6 chif. Kounye a, lè yo fin voye l ban mwen, m pral antre kòd konfimasyon 6 chif la kounye a. Kounye a, lè m fin antre kòd konfimasyon de 6 chif la, konsa tou, m te ka pa antre nimewo telefòn la, ou wè inyore, ou te ka inyore l. Mwen, m fè swivan. La, se kont Gmail m sot kreye a, ki se andywilly6@gmail.com. Epi m verifye, epi m tou m fè swivan. Lè m fin fè swivan, m pral fè verifye kèk ti bagay, si m ka koche kèk bagay m konnen ke m ap bezwen. Konsa tou, ou pa koche anyen. Ok, la m kapab koche, m'envoyer des rappels occasionnels concernant de ces paramètres, ok, epi m fè j'accepte. Lè m fin fè j'accepte, m ka di otomatikman kont Gmail mwen an, la li kreye, ok, lè m fin fè j'accepte. Kounye a mwen m ap fè retou. M ap fè retou paske m di kont Gmail nou an sanse kreye. Kont Gmail la sanse kreye kounye a. Kont Gmail mwen an kreye, kounye a m ap tounen nan menm paramèt la, m prale nan Google. Ok, m pral valide kont Gmail mwen an. M ap pran gérer votre compte Google. M ap pran gérer votre compte Google. La, l ap voye m nan paramèt la, kòman w kapab konfigire l. M ap chache kote ki gen sekirite a. Kote ki gen sekirite a, m pral nan sekirite pou m kapab valide kont Gmail mwen. Pa bliye m di w, nou pral valide kont Gmail la. Lè w valide kont Gmail ou a, moun p ap ka met kont Gmail sa sou telefòn yo san ke Google pa voye yon avètisman ba w pou l di w men tèl moun konte use kont Gmail. Kounye a lè m ale nan validasyon, y ap voye m, m ap seleksyone Chrome. M ap seleksyone Chrome, m ap pral nan kòmanse. Pou kapab antre nimewo telefòn nan, m ap valide l la, ok. La m ap met modpas m te kreye kont Gmail ki se andyWilly6@gmail la, kont ou te kreye, modpas ou te kreye kont ou a deja, w ap antre la, y ap ba w aksè pou w antre sou li kounya. Kounya la, lè m fin antre la, m ap pran kontinye toujou. M ap pran kontinye. Lè m fin pran kontinye, y ap ban m aksè pou m antre nimewo telefòn mwen an. M fin antre nimewo telefòn nan, y ap voye yon kòd konfimasyon ankò ban mwen sou nimewo sa. E m ap antre kòd konfimasyon an de 6 chif. Lè m fin antre kòd konfimasyon an, y ap aktive. M aktive validasyon an kounye a. W ap wè la, w ap wè la, yo ba ou de aksè. Ou ka pran envite Google sou yon nimewo. Apre sa, ou menm ou gen dwa envite Google pa defo. Ou dwa valide l, w ap wè li valide anba, ou dwa valide l, ok. Se konsa ou kapab valide kont Gmail ou. Konsa tou ou kapab valide l avèk yon, ou kapab use yon lòt kont Gmail an ka ou ta bliye modpas sa, pou kapab jwenn yon kòd sou lòt kont Gmail sa, si w ap chèche l, si w bliye kont Gmail ou a, y ap voye yon kòd konfimasyon sou kont Gmail sa ba ou, w ap ka rekipere kont Gmail sa fasil. Ok, m ap montre w jan pou fè sa. N ap konekte sou li. N ap ajoute yon kont Gmail. La mwen, m ap ajoute yon kont Gmail de rekiperasyon, ka ou m ta bliye modpas sa m te kreye sou pou kont sa. La, yo fin voye yon kòd konfimasyon ban mwen sou lòt kont Gmail la. M antre l. E tou, tout bagay update. Kont Gmail de rekiperasyon an ki se sadrackhenry@gmail.com. Se konsa ou kapab kreye yon kont Gmail epi valide kont Gmail ou a, byen sekirize kont Gmail la. Mèsi, se te Esdras Henry ki te avè w.